Bonsoir zanmim yo, bonsoir, kòman nou ye, kòman jou yo ye pou nou? Se toujou yon imans plezi pou nou akonpanye ou, pou nou pataje kèlke zide, kèlke prensip pou nou kapab fè edikasyon timoun nou yo ki baze sou konsèy Labib. Jodi a, nou antre lakay ou pou nou ka pataje yon sijè ki sipè enpòtan, ki se koreksyon dèzanfan. Kisa koreksyon ye? Poukisa nou dwe korije timoun yo e kòman nou dwe korije yo? Nou wè koreksyon se lè w ap drese. Si w wè koreksyon se paske te gen yon bagay ki pa t nòmal. Se lè w ap drese yon bagay ki pa t, ki te kwochi. Se sa nou wè koreksyon ye. Ebyen, poukisa nou dwe korije timoun yo? Kesyon sa n ap reponn li aprè, men pito nou pral wè kòman nou dwe korije timoun yo. Nou ka, nan koreksyon n ap bay timoun yo, nou ka fè l byen, konsa tou nou ka fè l mal. E nou pral wè kòman nou fè ki fè nou fè l byen, kisa nou fè tou ki fè nou fè l mal. Lè nou korije timoun yo byen, nou pral pran egzanp, nou pral pran yon sèl aksyon e nou pral pran de reyaksyon. Si tankou nou genyen Carline ki lekòl. Ok, Carline al lekòl, li vin sot lekòl, nan lè n akonpanye l pou l fè devwa, nou revize valiz li. Nou wè l gen yon plim nan valiz li. Yon plim ke nou pa t achte pou li. Epi nou poze Carline kesyon. Carline, pou ki moun plim sa a? Carline di, se pwofesè a k ban mwen l wi paske m te reponn yon kesyon byen. Nou aksepte, paske nou se moun ki dwe fè pitit nou konfyans. Ebyen, Carline, au cours de la journée, sou gwoup lekòl la, yon paran di ke li pe, gade, silvouplè manman yo, gade nan valiz nou pou nou wè si nou jwenn yon plim ki gen koulè abriko, se pou pitit mwen an ye. Lè w tande mesaj sa, ou tounen kote Carline. Ou di Carline, Kote w te jwenn plim sa a? Carline ba w menm repons lan. Epi, ou bay Carline tande mesaj ke manman yon lòt timoun voye ba ou. E lè sa a, Carline chanje koulè. Paske li te gentan di w yon bagay deja. Epi, w al mande Carline, e lè w fin di Carline sa, ou lè w fin fè l tande e sa manman an voye ba ou a, kounye a la, ou fè l konnen ke se, li fè de peche alafwa. De peche a, se ke li vòlè yon bagay ki pa pou li, epi l fè manti sou pwofesè a. Kounye a, pou ka korije timoun sa a pa aksyon sa a, ou di l konsa, Pitit mwen, plim sa a pa pou ou. Si w renmen l, ou ka toujou di m sa, m ap achte l ba ou. Men, li pa pou ou. Kounye a, ou fè l mete l nan valiz li, demen si Dye ve pou l pote l bay ti zanmi l lan, e ou ekri manman timoun sa a an prive, ou di l ke se nan valiz pitit ou a plim nan te ye, demen w ap voye l ba li. Ou pa mete l sou gwoup la pou tout paran yo al mal kòmante sa, men ou fè manman asire l ke plim pitit li a la, e w fè pitit ou a konnen ke li te fè yon move aksyon pou l pote plim nan ale e pou l pa janm pran sa k pa pou li ankò. La, ou korije Carline, byen ke l te gentan byen satisfè ak plim nan, men ou korije l pou l pa kontinye pran sa k pa pou li. E sa vin ba w yon okazyon pou w ale plis souvan nan valiz li pou w verifye pou w wè sa l ap pote ak sa li p ap pote. Lòt pwen an, lòt faz aksyon an, sa se lòt reyaksyon an, ou jwenn manman Gérard. Gérard parèt a plim nan lakay li. Epi l mande l pou ki moun plim nan. Li di l menm bagay la. Se pwofesè ki te ba li l paske li te reponn yon bèl kesyon. Oke? Lè ou tande menm kòmantè lan sou gwoup la, yon manman di pitit li pèdi yon plim, lè w vin rele Gérard, li di w se, li tenas, li di w se pwofesè a ki te ba li l. Ebyen, pou w ka satisfè Gérard, Ou di l men sa k pase, manman, gen yon manman nan klas la ki dekouvri ke plim nan se pou pitit li li ye e paske w konsyan w pa t achte l pou Gérard. Ebyen, ou di Gérard, ou mèt kite plim nan lakay la, w ap toujou itilize l lakay la, lè w al lekòl la, pa gen moun konnen si w te pran l. Ou wè Gérard, ou pa korije Gérard, ou sèlman kouvri l pou pyès moun lekòl la pa wè si l vòlè, si l bay manti, men ou pa korije l, ou kouvri l. Lè sa, men ki rezilta sa bay. Carline li menm, paran l ki toujou ap korije l, ki toujou ap voye zye sou li, a l'avenir, li vin yon moun ki fyab, ke moun ka fè konfyans. Men Gérard, à l'avenir, gon kote l pral rive, paran l p ap ka kouvri l ankò, menm si l rive lwen nan sosyete a, men yo p ap ka sipòte l pyès kote, paske se ti vòlè piti, se ti manti piti ki mennen ak gwo peche. Ebyen, nou pral reponn premyè kesyon an ki te di, Poukisa nou dwe korije timoun yo? Nou dwe korije timoun yo pou yo ka fè fyète nou demen si Dye ve. Paske lè nou fè fyète yo, lè nou korije yo, demen si Dye ve se yo menm ki pral responsab nou. Si yo se fyète nou, y ap toujou bò kote nou pou yo kenbe men nou nan vyeyès nou. Men si nou pa korije yo, nou te kouvri yo, lè yo vin fè yon bagay ki grav, y a pral mawon zòn nan, oubyen yo nan prizon, e lè sa a n a pral fè vyeyès nou pou kont nou, olye pou l ta fè fyète nou, moun sa a vin fè wont nou demen si Dye ve. Se sa k fè Bib la mande nou pou nou korije timoun yo, pou demen si Dye ve, pou yo kapab kenbe men nou, pou yo ka akonpanye nou e pou yo ka mete souri sou lèv nou, pou yo ka yon bon moun nan sosyete a. Se sa n te vin pataje avèk ou, mwen menm avèk ou, an nou mete konsèy Labib yo an pratik pou nou kapab korije timoun yo, pou demen si Dye ve, pou nou kapab viv ak kè kontan. Se te yon plezi pou n te ansanm, pou n te pataje moman sa. Pa bliye pataje, pa bliye abòne chanèl la, pa bliye kontinye gade videyo pou nou ka jwenn pi bon konsèy chak jou. Bye bye!